Koute sou radyo sa tout enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm viris sida ak medikaman antiretwoviral ARV. Enfòmasyon sa yo se Enstiti Panos, MSPP PNLS ansanm ak lòt patnè sante li yo ki pote yo pou nou gras ak finansman PEPFAR ak USAID. Bonjou, bonswa tout moun alawonnbadè, tout moun k ap swiv nou toupatou. Mwen kontan avèk nou pou yo prezante nou yon lòt nimewo enfòmasyon nou dwe konnen. Jodi a nou pral pale sou enpòtans medikaman ARV pou fanm ansent k ap viv ak jèm viris sida nan san yo. Ebyen pou fè emisyon sa, sèvitè nou Cossy Roosevelt gen avèk li doktè Emmanuel Belimer, yon espesyalis nan sante piblik. Bonjou doktè Emmanuel Belimer. Bonjou Cossy, bonjou tout moun. Se yon plezi pou mwen avèk nou jodi a ankò. Nou vle fè nou konnen ke vrèman gras ak medikaman ARV yo, yon fanm ansent ki enfekte ak viris sida ka viv an bòn sante epi fè pitit li san jèm sida a, san pwoblèm. Trè byen doktè, sa se yon gwo nouvèl wi m kapab di. Fanm ansent ki enfekte ak jèm sida k ap pran ARV ka fè timoun san viris la. Eksplike nou yon ti kras pi plis doktè. Anfèt, depi yon fanm ansent fè tès sida epi rezilta a pozitif, y ap mete l sou medikaman ki rele antiretwoviro, alyas ARV, touswit, menm moman an. Medikaman ARV ki la kounye a yo efikas anpil. Y ap anpeche fanm ansent lan transmèt viris sida bay pitit li pandan l nan vant, pandan l ap akouche. Lè l fin akouche, depi l kontinye pran medikaman ARV l, l ap ka bay pitit li tete san pwoblèm. Kidonk, doktè Belimer, li vrèman enpòtan pou fanm ansent ki gen jèm sida nan san yo pran medikaman ARV. A wi, trè enpòtan. E yo dwe fè sa depi nan kòmansman gwosès la. Si yo pran medikaman ARV yo chak jou san manke youn, apre kèk mwa, viris la ap vin endetektab nan san yo. Endetektab la vle di, kantite viris yo ap vin redui piti zwit nan san yo. Se kòmsi w ta di zewo jèm sida. E lè sa, fanm ansent la p ap ka transmèt viris sida bay pitit l ap fè a. Sa vle di, viris la vin entransmisib, paske endetektab egal entransmisib. Endetektab egal entransmisib. Donk, ki lè egzakteman yon fanm ansent dwe pran medikaman ARV a menm? Yon fanm ansent dwe kòmanse pran medikaman antiretwoviral yo, alyas ARV, depi menm jou li konnen li gen jèm sida a, aprè li te fè tès la. Plis li kòmanse pi bonè, se plis l ap bon pou li, pou sante li ak sante ti bebe a. Tout fanm ansent k ap tande nou la, n ap ankouraje yo toujou al fè tès VIH sida yo. Men la, doktè, ou pale de al fè tès VIH sida pou konnen estati sewolojik yo, pou konnen si yo dwe mete yo sou ARV. Men èske ARV, medikaman an, ARV a, fanm ansent la pran an, èske l ap pran l jiskaske li akouche, e lè l fin akouche, e pandan l ap bay ti bebe yo tete tou? Wi, anfèt, yon fanm ansent dwe pran medikaman an menm jou l ap akouche a. Li dwe pran l jou sa a tou. Konsa, ti bebe a ap fèt san l pa trape jèm sida a nan pasaj. Epitou, fanm lan dwe kontinye pran medikaman ARV yo, jan n te di l talè a, chak jou kòmsadwa apre akouchman an, pou evite ti bebe a pran jèm sida a pandan l ap ba l tete. Wi, ti bebe a, jisteman, m gen yon bèl kesyon. Ti bebe ki fenk fèt la, èske l ap bezwen medikaman tou? Wi, lè timoun nan fenk fèt, l ap bezwen pran medikaman ARV tou pandan kèk semèn. Men si manman l pa t endetektab pandan l te ansent lan, ti bebe a ka trape jèm sida a. E lè sa a, si ti bebe a trape jèm sida a, l ap bezwen pran medikaman ARV yo chak jou pandan tout vi l pou l ka byen grandi epi viv lontan an bòn sante. Yo toujou di ke medikaman konn gen de efè endezirab sou moun, sou sante moun. Men èske medikaman ARV yo menm p ap jisteman andomaje oubyen koze maladi ak malfòmasyon bay timoun nan menm? Non. Jiskaprezan, medikaman ARV ki itilize kounye a yo pa koze okenn domaj sou timoun, ni lè li nan vant, ni lè l ap fèt, pandan akouchman, oubyen ni pandan l ap grandi. Medikaman yo pa gen okenn efè segondè, okenn efè negatif sou yo. Donk vwala, se yon ansanm enfòmasyon ki enpòtan pou fanm ansent ki fè tès ki wè yo gen jèm sida nan san yo, pou yo pran ARV. pandan yo gen timoun nan vant yo, lè yo fin akouche, pandan y ap akouche, li trè enpòtan. E se la tou, doktè Belimer, nou mete yon fen ak nimewo espesyal sa a, enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm sida ak ARV. Mèsi, doktè Belimer, pou patisipasyon nan emisyon sa a. Nou kase randevou pou yon lòt nimewo enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm sida ak medikaman ARV. Mèsi Cossy, mèsi tout moun. Au revoir, à bientôt. Koute sou radyo sa tout enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm viris sida ak medikaman antiretwoviral ARV. Enfòmasyon sa yo se Enstiti Panos, MSPP PNLS ansanm ak lòt patnè sante li yo ki pote yo pou nou gras ak finansman PEPFAR ak USAID.